Bondye beni nou, Bondye beni nou. Jodi a se yon plezi pou nou kapab fè ti videyo sa. Nou pral pale, kòman m kapab di sa? Nou pral pale sou mizik la. An premyeman, pou moun k ap aprann jwe gita, ni ke m kapab di bas tou. Si w ta renmen jwe bas, si w ta renmen jwe gita, m kapab di konsa ke nou menm, ou kapab kontakte nou lè w wè videyo sa, kòmante epi pou nou kapab ede w nan sa nou konnen an. Nou pa konn anpil, men pandan se tan ke n ap ede w, n ap fè lòt rechèch, epi ou menm tou, epi w ap ede nou, n ap ede w tou. N ap pral pale sou gam sa, ki se do majè. Men avan menm ke nou pale, m panse ke nou pral fè yon ti pale avan nou kòmanse pale sou gam lan, epi mizik la. Konprann? Nou pral fè yon pale sou mizik la, premyeman pou w kapab kenbe akò do. Fò w konn kòman yo plase. Konprann? Fò w konn kòman yo plase. M panse ke n ap fè yon ti poz, n ap fè yon ti kanpe, epi n ap retounen touswit. Avan menm nou kenbe yon akò pou nou di sa se do, sa se sòl, sa se fa, sa se la minè, fa majè, sòl majè, do majè. Sa se nan gam do m ye la. Ou konnen yo, premye bagay ou sipoze fè, ou sipoze konnen kazye sa yo. Sa yo rele kazye. Chak ti kare ou wè yo rele kazye. Pou konn non kazye yo, paske gita gen 6 kòd, pou konn non kazye yo, ou sipoze konnen non kòd gita yo kòman yo rele. Pa bliye ke nou konnen nan mizik la, premye bagay ou sipoze konnen, ou sipoze konnen do, re, mi, fa, sol, la, si a. Se sa k pral fè w konnen non kòd yo, ki pral fè w konnen kòd yo, epi ki pral fè w konnen non kaz yo tou. Si w pa konnen apre do, ki sa k vini, apre sa k vini do a, ki sa k vini, apre ansi de swit. Ok. M ap fè w, ban m fè yon ti, kòman nou di sa, m panse ke gen moun ki pral gade la k konn bagay sa yo deja. Men kanmenm, si m kòmanse, si m ap fè yon bagay, m sipoze kòmanse alabaz. Mizik la genyen 7 lèt. Yo chwazi nan alfabè, kèlkeswa li te alfabè fransè, li te kreyòl, li te anglè, li te espanyòl, yo pran 7 premye lèt yo, ki se A, B, C, D, E, F, G. A, B, C, D, E, F, G. 7 premye lèt yo nan alfabè a, epi pou yo fòme mizik la. Men yo p ap mete yo nan òd alfabè a, y ap mete yo nan òd mizik la, daprè mizik la. Ebyen, w ap jwenn C a an premye, ki siyifi do. W ap jwenn D a an dezyèm, ki siyifi re. W ap jwenn E a an twazyèm, ki siyifi mi. W ap jwenn F la an katriyèm, ki siyifi fa. W ap jwenn G a an senkyèm, ki siyifi sòl. W ap jwenn A an sizyèm, ki siyifi la. Epi w ap jwenn B a an setyèm, ki siyifi si. Ebyen w ap di do, re, mi, fa, sòl, la, si. Depi w konn sa yo, ou konn sa, la, ou gentan gon pwen de depa. Kounye a la, ou pral konnen non kòd sa yo. Ebyen, premye ti kòd la, premye ti kòd la ou jwenn nan gita, li rele mi, ki se lèt E a. Li rele mi. Ki se lèt E a. Nan règ mizik la, mi soti an twazyèm pozisyon. Do, re, mi. Dezyèm ti kòd la rele si. Dezyèm ti kòd piti a rele si, ki soti an setyèm pozisyon. Do, re, mi, fa, sòl, la, si. Twazyèm ti kòd la rele sòl. Twazyèm ti kòd la rele sòl, ki se senkyèm pozisyon nan òd mizik la. Sòl la se senkyèm pozisyon nan òd mizik la. Do, re, mi, fa, sòl. Ebyen, katriyèm lan rele re, ki se dezyèm pozisyon nan òd mizik la. Do, re. Katriyèm kòd la rele re. Senkyèm kòd la rele la, ki se sizyèm pozisyon nan òd mizik la, la plase. Epi sizyèm kòd la rele mi. Se twazyèm pozisyon. Sa vle di ke nan gita, ou jwenn de kòd mi. Ou jwenn gwo kòd la, mi, epi ti kòd la, mi. Sa vle di de pwent kòd yo, de kòd ki nan pwent yo, se mi yo ye. Ebyen, m panse ke la, m ap fin ban nou yo la, epi m ap etidye kaze ansanm avèk ou. M panse, nou pa prale lwen, nou pa prale anpil, nou pa prale rapid, epi, kòman nou va di sa, e pwochèn videyo, pwochèn kou, m ap esplike, m ap kòmanse kenbe akò yo avèk nou, n ap di nou kote yo plase. M panse ke alèd de kaze yo tou, n ap gentan wè si m ap fè do, kòman, kote yo plase. Sèlman m pral di nou, men kòman do, men kòman pou kenbe do. Kòman pou kenbe akò do, kòman pou kenbe akò sòl, kòman pou kenbe akò fa, ansi de swit. Nou pa prale rapid. Ebyen, si tout fwa, m fin ansanm avèk kòd yo ban nou, m panse ke n ap gade, lè n ap gade videyo a tou, n ap pran san nou pou nou gade l, epi ou menm ki renmen l, ou va pataje l. Pandansetan nou fin konn kòd yo, m di ti kòd la se mi, premye ti kòd la se mi, dezyèm ti kòd la se si, twazyèm lan se sòl, katriyèm lan se re, senkyèm lan se la, epi sizyèm lan se mi. Ebyen, la m gentan konnen ke nou gentan konnen kòd yo la. Ebyen, yn fwa nou konnen kòd yo la, kounye a la, si nou konn kòd yo, nou pral konn kaze yo kounye a la. Ebyen, pou nou konn kaze yo, sa n ap fè, nou pa prale rapid, an nou pran yon ti poz, apre de sa, n ap retounen ankò. Vin montre w kaze yo, kòman pou nou fè kaze yo. Konprann? Se konsa. Ya, nou retounen touswit. Kounye a la, nou sot pale w de non kòd yo, kòman yo rele. Kounye a la, nou pral pale w de kaze yo kounye a. M panse ke depi w konn non kòd yo kounye a la, ou pral konn non kaze yo. Kounye a la, gon bagay, pou w konn non kaze yo, ou fin konn non kòd yo. Pou w konn non kaze yo, pou w konn non kaze yo, kounye a la, ou konn non kòd yo, kounye a ou pral konn non kaze yo. Kounye a, n ap ale nan ti kòd piti a. Premye ti kòd piti a. Ban m fè nou raflechi yon bagay, pa bliye, mizik la, li gen yon, kòman nou di sa, apre 7 nòt, 7 akò yo, ki se do, re, mi, fa, sol, la, si a, yo vin ajoute 5 akò anplis. Men 5 akò se nan menm 7 akò yo, yo pran 5 akò sa yo, yo vin nan sèten entèkò, pa egzanp la, menm jan avèk mwen menm, avèk madanm mwen, mwen se premye, madanm mwen vin dezyèm. Men epoutan, madanm mwen soti nan mwen. Sa vle di se yon egzanp mwen pran. E menm jan tankou pa egzanp la, ou pran do, akò do, lè w di do majè, nan do majè a, pi ba ou vin jwenn do dyèz. Men, nan 5, nan yo pran, nan 5 akò yo pran, yo, m kapab di, yo pran bagay, yo pran bagay ladan l, yo vin sèten de dyèz, yo vin pran dyèz ladan l, sa vin fè ke vin genyen nan 7 akò a, plis 5 lan, yo vin ajoute a vin ba w 12. 12 akò. Genyen 2 k pa dyeze, ki se mi epi si pa dyeze. Anben, depi w konnen 2 sa yo pa dyeze, apre kounye a la w pral konnen, kounye a la w pral konnen manch gita, kounye a la kaze yo, kòman yo. Ebyen, li fè m konnen ke mi a si pa dyeze. Kounye a la, premyeman, m gen ti kòd sa, m teke l. Wè lè m teke l pou kont li? Li di mi. Wè lè m peze yon kazye, m peze kazye sa. Wè l ban m yon lòt son? Wè son li ban mwen? Wè li ban m yon lòt son? Si m ap peze yon lòt kazye, l ap ban mwen? Wè li ban mwen yon son? Answit de swit. Ebyen, kisa n ap fè? Nou pral chache kazye yo. Premye kazye a rele kòd la pou kont li, lè w teke kòd la pou kont li, li di mi. Ti kòd piti a. Paske se mi n te di nou te ye, li rele mi. Ebyen, premye kazye a, ki kazye l ap ban mwen? Si m peze l. Paske m pa gen mi ankò, depi m peze, kèlkeswa kazye m peze, m p ap gen mi ankò. Kòd la p ap rele mi ankò. L ap yon lòt bagay. Yon lòt non. Men kounye a la m pral di, m pral kontwole, m pral di, prensip mizik, règ mizik la genyen se do, re, mi, fa. Aprè mi se fa. Kounye a la, èske mi dyeze? Non, mi pa dyeze. Anben, si mi pa dyeze, nan kòd, nan ti kòd mi an, nan kòd mi an, premye kazye a ap rele fa. Paske mi pa dyeze, paske aprè mi ou jwenn fa. Si mi te dyeze, li t ap mi dyèz. Men infwa ou mi pa dyeze, ou vin jwenn fa. Kounye a la, dezyèm kazye a, l ap ban mwen fa dyèz, paske fa dyeze. Twazyèm kazye a ap ban mwen sòl, paske apre fa m jwenn sòl. Apre fa m jwenn fa dyèz, apre fa dyèz m jwenn sòl. Katriyèm kazye ap ban m sòl dyèz. Senkyèm kazye ap ban m la. Sizyèm kazye ap ban m la dyèz. Setyèm kazye ap ban mwen si. Èske nou konprann sa m ap di a? Ap ban mwen si. Uityèm kazye ap ban mwen do, paske si pa dyeze. Paske m pa bliye m sot di nou gen de nan akò yo pa dyeze, si pa dyeze, mi pa dyeze. Enben, aprè si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Enben, m ap jwenn do touswit. Aprè do, m ap jwenn do dyèz. Aprè do dyèz, m ap jwenn re. Aprè re, m ap jwenn re dyèz. Aprè re dyèz, m ap jwenn mi. Kounye a la, kòd la te mi, lè m rive la, w ap wè la, kèlkeswa kòd la, ou wè kote dwèt mwen ye a, nan mitan de ti bout, de ti pwen sa yo, ti pwen sa yo, sa se yon oktav. Sa vle di kèlkeswa kote, kèlkeswa non kòd yo, si kòd, tankou pa egzanp la, kòd sa yo rele mi, m vin jwenn mi nan de ti, sa vle di m vin jwenn nan mitan la, sa vle di m nan mitan gita la. Sa vle di ke nan mitan manch gita se ladan m ye la, sa vle di ke m vin jwenn mi ankò. Depi m fin jwenn mi ankò, m pa sige paske m pa vin retounen kontinye paske m pral jwenn menm bagay, m pral jwenn mi, fa, ainsi de suite. Ebyen, difèt ke m vin jwenn mi la, m ap rete la. Kounye a m ap pati pou dezyèm kòd, ti kòd la. Ti kòd sa li rele si. Lè w pa peze anyen w teke l, li rele si. Kèlkeswa kote m peze, kaze m peze, li p ap rele si ankò. Men difèt ke si pa dyeze, premye kaze nan kòd si a m ap rele, nan dezyèm ti kòd la, kòd si a, m ap rele l do, paske si pa dyeze. M ap jwenn do dyèz, re la, twazyèm kaze, katriyèm kaze, re dyèz, senkyèm kaze, m ap jwenn mi, sizyèm kaze, m ap jwenn fa, Setyèm kazye, m ap jwenn fa dyèz. Uityèm kazye, m ap jwenn sòl. Nevyèm kazye, m ap jwenn sòl dyèz. Dizyèm kazye, m ap jwenn la. Onzyèm kazye, m ap jwenn la dyèz. Epi lè m rive nan douzyèm kazye, kote ki gen de ti pwen ankò, m ap jwenn si. M sipoze jwenn si, paske kòd la se si l te ye, m sipoze jwenn si nan de ti pwen. Infwa ou pa jwenn si nan de ti pwen yo, nan kazye ki gen de ti pwen yo ladan l lan, wè. Men de ti pwen yo, men yonn, epi men lòt la anba l. De ti pwen sa yo. Si m pa ka jwenn si la, ou konnen, sof ke m twouble nan di yo, nan di nòt yo, odimwens, kòd la pa si. Sa si m sipoze jwenn si. Konprann? La, n ap pati pou twazyèm kòd. Twazyèm kòd se menm bagay. Nou jwenn sòl. Twazyèm kòd la sòl. Ebyen, premye kazye ap sòl dyèz paske sòl dyeze. Dezyèm kazye ap la. Twazyèm kazye ap la dyèz. Katriyèm kazye ap si. Senkyèm kazye ap do. Sizyèm kazye ap do dyèz. Setyèm kazye ap re. Uityèm kazye ap re dyèz. Nevyèm kazye ap mi. Dizyèm kazye ap fa. Onzyèm kazye ap fa dyèz. Douzyèm kazye nan de ti pwen yo ap sòl. Paske kòd la se sòl. Wè? M panse ke nou konprann sa m ap di a. Ebyen, n ap prale pou pito. kòd re. Kòd re, ki se katriyèm kòd la. Difèt ke kòd la se re, nan mizik la fò w konnen re dyeze, anben m ap di premye kaze ap re dyèz, dezyèm kaze ap mi, twazyèm kaze ap fa, katriyèm kaze ap fa dyèz, senkyèm kaze ap sòl, sizyèm kaze ap sòl dyèz, setyèm kaze ap la, uityèm kaze ap la dyèz, nevyèm kaze ap si, nevyèm kaze si, ebyen, dizyèm kaze ap do, onzyèm kaze ap do dyèz, epi douzyèm kaze ap re nan de ti pwen, paske kòd la se re li ye. Sa vle di, kòm m te di nou talè a, kèlkeswa non kòd la ye a, kan l rive nan de ti pwen an, se non sa ou sipoze jwenn. De mèm pou gita bas la tou. Sèlman, de mèm pou gita bas la tou, sa vle di ou bezwen konnen non kòd yo nan gita bas la. Konprann? Ki pa enpòtan. Ki pa diferan, pa gen diferans. Kòd, sèlman ou bezwen konn non kòd yo. Nan yon gita bas, gen 4 kòd. Gen gita bas 4 kòd, gen gita bas 5 kòd, gen gita bas tou 6 kòd. Pa egzanp la, mwen menm, m gen yon gita bas ki bò kote m lan la, ki se 6 kòd. Konprann? Ki se 6 kòd. Ki se 6 kòd. Men se gita n ap pale la. Konprann? M ka tou fè, tankou pa egzanp, si gen moun k ap aprann jwe bas tou, ki ta renmen jwe bas tou, m ka tou fè pou bas la tou, paske se menm bagay la li ye. Sèlman, se kòd yo, non kòd yo. Depi m di w, men non kòd bas yo, kòman yo ye, epi ou menm ou w ap al chache, w ap al chache kaz yo, w ap gentan wè yo. Tankou pa egzanp, bas 6 kòd la, li genyen premye ti kòd la se do, dezyèm lan se sòl, ki diferan ansanm avèk gita. Dezyèm ti kòd la se sòl, twazyèm lan se re, katriyèm lan se la, senkyèm lan se mi, epi pi gwo a se si. Sa se bas 6 kòd la. Bas 5 kòd la menm, li pa gen kòd do ladan l non, li gen kòd sòl, kòd re, kòd la, kòd mi, epi kòd si. 5 kòd sa yo. E pou bas 4 kòd la menm, li gen se sòl, li gen se re, li gen la, epi li gen mi. Konprann? M ap vini Sann, m ap vini. Konprann? Se konsa l ye. Anben, de swit an swit, pou kòd la, se menm bagay. Ka premye kaze kòd la, w ap jwenn la dyèz, w ap jwenn si, w ap jwenn do, do dyèz, re, re dyèz, mi, fa, fa dyèz, sòl, sòl dyèz, epi la. Paske kòd la se la li ye, w ap jwenn nan, ou sipoze jwenn nan de ti pwen yo, la ankò. Kòm m te gentan fè pou premye ti kòd la se mi, se mi an, anben, kòd ki anba tou se mi li ye tou, se menm bagay la w pral fè. Menm jan ti kòd la, se menm bagay la w pral di, menm jan ti kòd la, ni gwo kòd la nan gita. E menm bagay la. De menm pou bas la tou. Sèlman ou bezwen konnen non kòd bas yo epi ya pou konn kòman kaze yo ye. Alò se la m t ap kite nou, se la m wete m pase pwochèn videyo, m pral kenbe akò yo avèk nou. Kòman pou nou kenbe akò yo. Si w renmen l, ou enterese l, ekri nou, kòmante, epi abòne, pataje tou. Epi, n ap avèk ou. Se frè w.